Jezi redi menm bagay la ankò. Li pi fasil pou yon chamo, pou yon gwo bèt rantre dans le royaume de Dieu ke yon nonm ki rich rantre nan wayòm Bondye. Paske lajan fè moun ògeye, li fè w oten, li fè w blasfèmatè. Lajan fè moun adiltè. Lajan fè moun fònikatè. Lajan fè moun fè movèz vi. M t ap esplike sa legliz la, m te di sa deja. Lajan fè moun blasfèmatè. Lajan li fè moun oten. Lajan fè moun adiltè. Lè moun nan pa t gen lajan, li te gen madanm ni ki t sèl madanm nan lakay la, men lè l gen lajan, l ap ofri madanm lòt moun kòb. L ap ofri lòt lajan lòt moun kòb. Fanmi n ap mouri grangou, l ap peye bil pou lòt moun. Paske lajan an fè moun frekan. Ya. Bil pa ka peye lakay la. Epi l fè bidjè nan travay la, fè moun achte machin nan travay la pou l ede l peye asirans machin. L ap peye asirans machin, peye telefòn. Èske w la? Gad Bondye avè w. Kisa k pouse pastè a ap di sa? L ap peye. Yon moun nan ti djòb, li pa ka menm touche, l ap achte yon machin tèt nèg sou do l. Sa k fè sa? Lajan fè moun adiltè, li fè moun pa respekte manman yo avè papa. E sa Labib la di la, wi, nonm nan di la, kòmandman, premye kòmandman an. Li fè moun pa renmen pwochen w. Paske yo pèdi kisa? Konpasyon de Dye. Li pi fasil pou yon chamo rantre nan yon je zegwi ke yon moun ki rich rantre nan rayòm syèl la, si li pa chanje fizi li e epòl, si li pa pran kwa a e swiv Jezi. Li pi fasil pou yon chamo antre nan yon je zegwi ke yon nonm rich, si l pa renonse epi pou li chaje kwa a pou swiv Jezi, si li pa renonse. Legliz, mwen ta swete ke avèk Labib nan men pou nou ta fè yon defas nan lavi nou. O dènye jou, si Kris pa vini, ou manke yon bagay. Mèt, m konn vin legliz la, m konn peye dim, m konn fè tout kalte bagay legliz la wi. M konn vin legliz la trè bonè wi. M konn al priye a moun wi. Men Jezi di ou manke yon bagay. Otè a chante, li di, quelle assurance. Je suis sauvé. Je suis sauvé. Li di, quelle assurance, je suis sauvé. Je suis sauvé. Quelle assurance. Je suis sauvé. Ke Bondye kapab beni nou. Ke Bondye kapab fè nou gras, frè m ak sè m yo. Nou va retounen nan lavi nou. Dieu est le Dieu des orphelins et le Dieu des opprimés. Bondye p ap gade w a bon èy lòske w pa pataje sa w genyen avèk lòt moun ki nan nesesite, pandan w ap miltipliye byen sou byen. Bondye p ap gade w avèk bon zye paske ou manke Lesentespri. M ta swete ke legliz la fè w defas nan lavi w. Jodi a ou pa fè levanjil pou moun, men w ap fè levanjil pou sove. Ya, pa fè levanjil pou moun legliz, pa fè levanjil pou moun. Pa wè moun prale ou prale tou, men fè levanjil pou kisa? Pou nanm ou. Pou sove. M te di sa legliz la deja, e m kwè ke ki pastè ki te di sa, yon pastè Okap ki t ap di sa, a toutan manman l di l ann al nan sèvis. Li toujou prè pou l al nan sèvis a manman l, nan yon jèn, paske aprè jèn nan yo toujou bay chak moun yon gòl kann. Aprè jèn nan, bay chak moun yon gòl kann. M ta swete legliz, ann nou fè levanjil pou nou sove, ann nou pa fè levanjil pou pastè. Ya, pa rayi pastè, pa pale pastè mal, pa pale sèvitè mal, paske Bondye ap pran swen l. Se malediksyon ap prale sou tèt ou, men Bondye ap pran swen w. Paske lè w pa vle fè konpasyon pou ede lòt, Bondye ap pran swen l. Ya, Bondye ap pran swen l, menm jan l te pran swen Eli nan dezè a, l ap pran swen sèvitè sa ki oprime. Paske de la poussière, il relève les indigents, il met yo chita avèk moun ki gran yo. Ke Bondye beni w. Amen, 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 amen. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Amen.